Bonjou tout moun, Bondye beni ou. Gras Bondye avèk nou. Mwen kontan pou nou kapab kòmanse leson 3 nan doktrin LPAV e lavi Jezi. Objektif klas sa a se pou nou kontre prezans Bondye. Se pa sèlman pou nou aprann kèk bagay, kèk verite, kèk bagay pou ogmante konesans, men vrè objektif la se pou nou kontre prezans Bondye. San li menm, nou pa anyen. Se li menm okòmansman ki kreye nou, e li te kòmanse avèk pousyè e l mete souf li anndan nou. E kounye a nou gen lavi, nou gen chak souf paske li renmen nou e li avèk nou. Nou bezwen Papa Bondye nan lavi nou. E si se pa pou li menm, nou pa t anyen. Nou pa t anyen. Men paske li renmen nou, nou gen lavi an abondans. Alelouya. M vle kòmanse avèk 3 vèsè e sa pral tonbe nan devwa nou pou nou memorize 3 vèsè sa yo. 3 vèsè pou nou memorize nan semèn sa. Yo tout soti nan liv Jan. Jan, premye a se Jan 17 vèsè 3. Lavi ki p ap janm fini an se pou yo konnen ou, ou menm ki sèl Bondye tout bon an, ansanm ak moun ou voye a, Jezi Kri. Vèsè a bèl, li enpòtan paske li di nou kibò lavi a soti. Lavi soti nan konesans Bondye. Se pa konesans Bib la sèlman. Sonje Bib la se yon tèks, li se papye, li se ekriti. Men anndan Bib la, nou jwenn prezans Bondye si nou chache l avèk lespri nou. Ok, Jan chapit 17, vèsè 3. Lavi ki p ap janm fini an, se pou yo konnen ou, ou menm ki sèl Bondye tout bon an, ansanm ak moun ou voye a, Jezi Kri. Fòk nou konnen Bondye, fòk nou konnen Jezi Kri. Dezyèm vèsè a pou nou memorize. Jan 8, vèsè 32. N a konnen verite a, lè sa a, verite a va ba nou libète nou. Vèsè sa trè enpòtan tou, paske li di nou ki objektif verite a. Objektif verite, se pou nou genyen libète. Nou konnen sitiyasyon Ayiti toujou difisil. Toujou gen anpil moun ki vrèman gen yon lavi anba esklavaj. Ou pa gen yon mèt ki sou do ou e ki bat ou chak jou, men ou gen yon gouvènman ki pa pran swen pèp li, epi ou gen yon pakèt manm gang ki domine sou pèp yo. Sa vle di pratikman, anpil moun anba esklavaj, paske yo pa gen libète pou yo devlope lavi a jan yo bezwen. Men, lè nou chache wayòm Bondye, lè nou chache verite Bondye, nou pral antre nan vrè libète, ki vle di libète nanm nou, libète lespri nou. Paske menm si nou gen moun ki oprese nou, oubyen nou anba yo kòm esklav, si kè nou lib, nou kapab gen yon lavi an abondans. Sonje, lè Pòl te ekri plizyè lèt li, lè apot Pòl te ekri nan Bib la, li di ou, si ou se yon esklav, ou pa bezwen chache libète anba esklavaj. Men, chache pou sèvi mèt ou, sèvi l trè byen, pou li ka konnen ou menm se kretyen. Sa pa vle di ou dwe yon esklav, men nan lavi sa a, tout bagay tanporè, tout bagay li pa letènèl. Men pou nou, kretyen, nou ka gen espwa nan Jezi, e menm si nou soufri nan lavi sa a sou latè, nou gen yon espwa, nou gen yon prezans Bondye ki ban nou fòs, ki ban nou lavi pou nou kontinye chak jou. Vèsè sa, Jan 8, vèsè 32, n a konnen verite a, lè sa a verite a va ban nou libète nou. Epi nou konnen, twazyèm vèsè a, m panse plizyè moun konn sa, Jan 14, vèsè 6. Jezi ap pale, li di, Se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a, se mwen menm ki lavi a. Pèsonn pa ka al jwenn Papa a si li pa pase nan mwen. Ok, mwen adisyone vèsè sa paske nan Jan 8, 32, li di nou, n ap konnen verite a, lè sa a verite a va ba nou libète nou. Epi nou mare vèsè sa avèk Jan 14 vèsè 6. E Jezi k ap pale, li di, se mwen menm ki chemen an, se mwen menm ki verite a. Se mwen menm ki lavi a. Pèsonn pa ka al jwenn Papa a si li pa pase nan mwen. Ok, se Jezi ki verite a, se li menm nou bezwen konnen. Nan twa vèsè sa yo mare ansanm, li ban nou espwa pou nou konnen Bondye e pou nou genyen libète anndan kè nou. Ok, m ta renmen chak moun ekri vèsè sa yo, epi pase yo nan tèt ou chak jou. Si ou fè sa chak jou sèt fwa, sèt fwa sèlman, ou fè Jan 17, vèsè 3, lavi ki p ap janm fini an, se pou yo konnen ou, ou menm ki sèl Bondye tout bon an, ansanm ak moun ou voye a, Jezi Kri. Epi ou fè de lòt vèsè yo ansanm, e repete sa sèt fwa chak jou. Apre yon semèn, li ap deja nan tèt ou, l ap deja nan kè ou, epi lè sa a, li pral ranfòse ou, paske chak fwa nou memorize Bib la, li bay Sentespri yon lòt zouti pou travay anndan nou. Paske sa se yon pwomès Bondye. Lè nou gen verite nan kè nou, nou ap jwenn libète. Amen. M swete nou tout dakò pou fè travay sa a. Ok, semèn pase, nou te bay devwa. Dènye devwa a te soti nan Matye chapit 3, rive chapit 4, vèsè 11. Nou li Mak chapit premye, rive nan vèsè 20. Nou li Lik chapit 3, rive nan chapit 5, vèsè 11. Epi nou li Jan chapit 1, vèsè 15, rive nan chapit 4, vèsè 45. Ok, jodi a n ap pase sou tout sa yo. M espere nou tout li sa. Si nou poko li l, semèn sa, m p ap adisyone anpil vèsè, men ou ka genyen semèn sa pou vin jwenn nou nan kote nou ye. Ok, dènye klas, nou te fè kat gwo pwen. Nou te pale de kiyès ki otè levanjil yo, Matye, Mak, Lik, Jan, nou te fè ti pale sou yo. M bay yon kout rezime kat levanjil yo, ki objektif yo, pou ki rezon yo ekri kat liv sa yo. M pale de mo levanjil la, kisa mo la vle di, se bon nouvèl. Epi nou te pase nan Matye chapit premye e 2, e nou pase nan Lik chapit premye e 2. Si ou poko gade l, ou ka retounen nan channel YouTube e ou ka gade videyo sa. Ok, pou jodi a, nou ap antre nan leson 3 e n ap pale de ministè Jan Batis. N ap pale de batèm Kris e batèm dlo. N ap pale de zansèt Jezi, on ti jan, epi n ap pale de tantasyon Kris la. Ok, kat gwo pwen ansanm pou nou pale. Ann nou priye, ann nou chache prezans Bondye, ann nou envite l nan mitan etid sa. Ouvri kè ou, pran gwo souf. Nou di Jezi, nou mande prezans ou. Senyè Jezi, nou pa anyen si ou pa la nan mitan nou. Nan nenpòt sikonstans nou ye, nou mande ou, Senyè, pou vin ede nou. Ban nou lapè. Ban nou gras ou, Senyè, pou nou ka fè etid sa san nou enkyete sou lòt zafè lavi nou. Nou respire avèk prezans ou, Senyè. Mèsi. Mèsi paske ou te mouri pou nou. Mèsi paske ou leve vivan ankò. Mèsi, Bondye, paske ou te voye Sentespri ban nou. Ede nou aprann, Senyè. Ede nou konnen ou plis. Jezi, nou vle konnen ou kòm verite a nan lavi nou. E nou vle ou menm, Senyè, fè lavi ou pase nan lavi nou. Mèsi, mèsi. Ok, ann ale nan ministè Jan Batis la. Sa soti nan Lik chapit 3 vèsè 2. Bondye pale ak Jan, pitit Zakari a, ki te nan dezè a. Sonje gwo mirak ki deja fèt pou lavi Jan e Jezi ki te kouzen. Ok, semèn pase nou te pale de nesans Jezi avèk Jan. Yo te kouzen, Jan Batis avèk Jezi. Yo grandi nan menm zòn e yo te fanmi. Ok, kounye a nan Lik 3 vèsè 2, Bondye pale ak Jan, pitit Zakari a. Kounye a Jan grandi, li gen anviwon 30 an, e Bondye pale avè l. Bondye pale avèk li. Si nou reflechi de Jenèz rive Malachi, tout Ansyen Testman, gen anpil tan, anpil lè kote Bondye pale avèk moun. Kounye a, Jan Batis la, li se dènye pwofèt nan Ansyen Testman. Ok, Bondye pale avè l, menm jan avèk Eli, menm jan avèk Samyèl, menm jan avèk David. Li poko lage Sentespri nan mitan moun yo. Men Bondye te toujou pale avèk li. Ok, Matye chapit 3 vèsè 2. Ki mesaj Jan Batis te pote? Li di, tounen vin jwenn Bondye, paske Bondye ki wa nan syèl la ap vin pran pouvwa nan men li. Ok, nan lòt vèsyon, nan lòt Bib yo, tankou angle, franse, ou pral jwenn sa, li di, tounen vin jwenn Bondye, paske wayòm Bondye a nan mitan nou. Ok, nan kreyòl li di Bondye ki wa nan syèl la ap vin pran pouvwa a nan men l. Sa vle di Bondye deja wa nan syèl la. Kibò Bondye wa? Nan syèl la. Ok, kibò Bondye vle wayòm li prezan? Sou latè. Ok, mesaj Jan Batis, li vini, li di, tounen vin jwenn Bondye. Sa vle di repanti. Tounen vin jwenn Bondye, paske Bondye ki wa nan syèl la ap vin pran pouvwa a nan men li. Ok, pou nou menm, ki sa l vle di? Wayòm Bondye a nan mitan nou. Sa vle di, si nou chache Bondye avèk kè nou, avèk panse nou, avèk kò nou, nou pral jwenn li. Paske Bondye te vini pou l chache nou. Kisa ki yon wayòm? Nou pale sa anpil. Anpil moun di fòk wayòm Bondye a parèt nan mitan nou. Fòk nou chache wayòm Bondye. Kisa li ye menm? Yon wayòm se yon domèn kote yon wa gen otorite. Ok, sou peyi Ayiti, gen yon gouvènman e yo pa tèlman gen yon wayòm paske yo pa vrèman gen otorite tout kote. Pa genyen yon moun ki domine sou tout pèp ayisyen. Ok, genyen kèk peyi konsa nan Lafrik, nan lòt zòn sou latè, yo gen peyi kote gen yon sèl moun ki domine, ki gen tout pouvwa, tout otorite, fè desizyon pou di, mwen menm se wa, e tout sa mwen di, li bezwen pase. Se sa ki rele wayòm. Nou pa gen sa Ayiti, ni nan Etazini, pa gen wayòm. Paske nou gen yon gouvènman ki rele demokrasi. E sa vle di tout pèp yo pou kont yo, yo gouvène ansanm. Men, Bondye li menm, li gen yon wayòm. Paske Bondye gen tout otorite, tout pouvwa e tout dwa pou li domine sou tout moun. Men kisa l vle di lè Jezi vini, li di, m ap pote wayòm nan ba ou. Wayòm nan nan mitan nou. Sa se yon gwo nouvèl pou nou, paske pa gen yon pi bèl kote pase kote Bondye wa a. Nou menm, nou vle soumèt anba otorite Bondye pou nou kapab mache anndan wayòm li. Ok, gade sa. Bondye li menm, li gen tout pouvwa, tout otorite. Si l ta bezwen fòse moun antre nan wayòm li, li ka fè sa, pa vre? Wi. Paske nou pa gen okenn fòs, nou pa gen anyen pou nou defann tèt nou. Men, paske Bondye se lanmou, Bondye se lanmou, li menm li p ap janm fòse wayòm li sou okenn moun. Paske li bon, li renmen nou, li gen bon kè, e li sèlman vle moun antre wayòm li si yo vle. Se sa k fè nou gen levanjil la pou nou envite moun. Bondye li menm, l ap fè yon gwo fèt nan dènye jou a. Gwo fèt la ap gen plis manje pase nou ka imajine. L ap gen yon bèl kote pou nou chita. Tout bagay pral renouvle. E wayòm Bondye a pral parèt nan mitan nou. Men, si moun pa vle antre nan sa, Bondye p ap fòse yo antre. Pou nou menm ki chita la avèk nou jodi a, mwen kontan paske ou ap chache wayòm Bondye e ou pral jwenn li, paske Bondye bon e li vle ba ou tout sa li ye. Jezi te nan mitan pèp Izrayèl e se li menm ki se grenn wayòm Bondye a ki pral plante nan mitan yo. Kisa sa vle di? Paske mesaj Bondye te bay Jan Batis, li di, Repanti, wayòm Bondye a nan mitan nou. Ok? Kòman wayòm Bondye a te ka nan mitan yo lè pèp yo te anba esklavaj Wòm? Sonje pèp Izrayèl nan lè sa a, yo te gen yon lòt peyi sou tèt yo ki se Wòm. Tout Women yo te gouvène sou pèp Izrayèl nan lè sa a. Men, Jan Batis di, Wayòm Bondye a nan mitan nou. Fòk ou repanti, kite vye peche ou yo, epi al chache prezans Bondye. Li ka di sa paske Jezi menm, li te nan mitan yo. Jezi, nan lachè. Sonje Jan premye, Pawòl la se Bondye, e Pawòl la te tounen lachè. Li te vin viv nan mitan nou. Li se bèl limyè e li te antre nan fènwa. Kounye a Jezi la e li viv nan mitan nou. Sa vle di wayòm Bondye a te antre lemonn tankou yon ti grenn moutad, yon ti grenn pou nou plante. Jezi li menm, li plante nan mitan nou. E kijan yon semans plante? Ou fouye l anba tè, epi semans, grenn semans la, li mouri. Lè l mouri, kounye a Bondye fè gras li, epi bagay la pouse e li donnen. Ok, se sa Jezi te fè. Li te vin kòm tout sa k nan syèl la, li plante l nan tè a, epi tout moun ki kwè nan Jezi, yo devni kretyen, yo devni pitit Bondye, epi wayòm Bondye a enlaji, li grandi, grandi, grandi. Chak lè moun kwè nan Jezi, sa vle di wayòm Bondye a ap ogmante, l ap vin pi gran. Paske tout moun ki kwè nan Jezi, yo menm anba lòd Jezi, yo anba Jezi kòm mèt yo. Sa vle di kounye a, otorite Bondye a ogmante, e l pa ogmante paske l ap fòse sou moun, men wayòm Bondye a ap ogmante paske moun ap vin jwenn li. Alelouya. Ok, ann ale nan Lik chapit 3, vèsè 10 a 14. Egzanp pou repantans. Nan mesaj Jan Batis te bay, anpil moun mande kesyon, kòman mwen menm dwe repanti? Li di yo, sa ki genyen de rad, se pou yo bay sa k pa genyen youn. Si ou gen de rad, epi lòt moun pa gen anyen, ou oblije ba yo youn. Sa ki gen manje pou manje, se pou l separe bay lòt. Li pale de pèseptè kontribisyon, moun yo ki ranmase taks yo. Li di, pa fè moun peye plis pase sa lalwa a mande. Paske moun sa yo, yo te konn vòlè taks sou lòt pèp yo. Li pale ak sòlda, li di, pa fè brital ak pèsonn, pa fè manti sou pèsonn pou pran lajan nan men yo. Fè kè nou kontan ak sa yo peye nou an. Ok, fè kè nou kontan ak sa yo peye nou an. Si ou gen yon travay, pa plenyen, fè travay la byen, epi fè kè ou kontan avèk sa ou genyen. Tout sa yo se egzanp de repantans. Repantans, sèlman li vle di vire tèt ou, chanje lide ou. Ok, ou te konn mache konsa nan peche, ou te konn mache nan bay manti, nan vòlè bagay moun yo. Kounye a, vire tèt ou, kite peche a, men pa sèlman kite l, ou bezwen vire jwenn Bondye. Kounye a, ou pa bay manti, men ou pale verite. Kounye a, ou pa vòlè bagay moun, men ou bay plis pase sa ou te konn bay. Kounye a, ou kite vye peche yo, epi ou antre lavi Jezi. Se sa ki rele repantans. Gen anpil bagay pou nou konprann nan repantans. Batèm Jan te fè bay moun opòtinite pou repanti e jwenn padon devan Bondye. Ok, Jan, li vini pou batize moun, pou di yo repanti, tounen vin jwenn Bondye. Nan Mak chapit 2 vèsè 5, tout moun nan peyi Jide, ansanm ak tout pèp lavil Jerizalèm, te vin jwenn li. Yo te konfese peche yo devan tout moun, epi Jan te batize yo nan larivyè Jouden an. Ok, li ba yo opòtinite pou repanti e jwenn padon devan Bondye. Matye 3, vèsè 11. Mwen menm, mwen batize nou nan dlo pou fè wè nou tounen vin jwenn Bondye. Men, moun k ap vin apre mwen, Jezi, genyen plis pouvwa anpil pase m. Mwen pa bon ase menm pou m ta wete sapat ki nan pye li. Se li menm ki va batize nou nan Sentespri ak nan dife. Ok, Jan te bay yon bèl pwomès la. Li menm te batize nan dlo sèlman, e sonje li poko batize nan non Papa, Pitit, Sentespri, ni nan non Jezi. Li batize pou moun yo kapab repanti nan sa yo konnen. Sa vle di yo poko gen revelasyon bon nouvèl Jezi t ap pote ba yo. Men, menm jan pèp Izrayèl nan Ansyen Testaman ap chache Bondye dapre lalwa, Jan Batis te bay yon opòtinite pou yo repanti, vin jwenn Bondye nan epòk sa a. Kounye a, yo poko gen envitasyon de levanjil paske Jezi poko esplike l, li poko mouri, li poko resisite. Men batèm Jan te yon batèm repantans, paske menm si Jezi poko mouri, Bondye te deja bay opòtinite pou pèp Izrayèl kapab resevwa prezans Bondye, kapab viv avèk li. Ok, ann nou pale de batèm Kris la. Sa te batèm Jan. Epi Jan te di, Jezi ap vini pou batize nou nan Sentespri ak nan dife. N ap pale de sa pita, men kounye a n ap pale de batèm Kris. Matye 3, vèsè 15. Kite sa fèt konsa kounye a. Se konsa pou nou fè tout sa Bondye mande. Se sa Jezi ap di pandan Jan te di, Mwen menm bezwen batize ou. Jezi, ou se Pitit Bondye. Ou te fèt dapre yon vyèj. Ou te fèt nan vant manman ou ki poko konnen gason. E ou menm ki vini tankou Bondye, kòman mwen ka batize ou? Epi Jezi reponn li, Kite sa fèt konsa kounye a, se konsa pou nou fè tout sa Bondye mande. Ok, èske Jezi te batize paske l te gen peche? Non. Nou konn sa paske menm jan m te di ou avan, nou bezwen kite Bib la entèprete Bib la. Gen plizyè moun ki panse, o, Jezi te batize, sa vle di li te genyen peche. Men Bib la pa di sa, okontrè, li di egzakteman opoze. Opoze. Nan 2 Korentyen chapit 5 vèsè 21, li di nou, Kris la pa t janm fè okenn peche, men Bondye fè l pran so nou sou li. Yo trete l tankou yon moun ki fè peche. Yo trete l tankou yon moun ki fè peche. Konsa, lè nou fè yon sèl kò ak Kris la, Bondye fè nou gras. Bon nouvèl, bon nouvèl. Ok, men 2 Korentyen chapit 5 vèsè 21, li di nou, Kris la pa janm fè okenn peche, men yo trete l tankou yon moun ki fè peche. Sa vle di, depi kòmansman ministè Jezi, li vini nan piblik, li vin devwale, kòmanse devwale kiyès li ye. Li kòmanse pran tach kòm moun ki te peche. Sonje, lè l fini lavi l sou lakwa, se sa ki pi gwo egzanp e pi gwo antrans, li menm li te antre nan tout peche. Li devni peche pou nou. Men li menm li pa t fè okenn peche. Ok? Lè l fè batèm nan, li te kite Jan batize l paske li ap antre nan peche pou nou, menm si li menm li pa t fè okenn peche. Nou gen yon lòt vèsè nan Premye Jan, chapit 3, vèsè 5. Nou konn sa, Jezikri te parèt pou wete peche lèzòm, men li menm, li pa t janm fè peche. Ok, ann nou kite Bib la entèprete tèt li. De vèsè sa yo di nou klèman, Jezi pa t janm fè peche. Epi, sa vle di nou bezwen repanse pou ki rezon Jezi te batize nan dlo a si l pa t fè peche. Li fè l pou l ka, mwen panse li fè l pou de rezon. Youn, pou l kòmanse idantifye avèk nou menm ki deja peche. Paske li renmen nou e li bezwen, li vle vin sove nou. Li antre nan batèm dlo pou l kapab antre nan idantite nou ki konn peche. Epi lòt rezon mwen panse, si nou sonje batèm Jezi te fèt nan yon gwo foul moun, dapre Matye 5 vèsè 5. Li di moun sòti lavil Jerizalèm, nan tout peyi Jide, ak nan tout vwazinaj larivyè Jouden, yo tout te vin jwenn Jan. Sa vle di yon pakèt moun te sanble. Epi nan mitan pakèt moun, Jan te rekonèt Jezi, e Jezi vini, li di, fò ou batize m. E Jezi li menm, li deja konnen Sentespri t ap desann sou li, e li deja konnen Papa l t ap pale, Papa l t ap pale byen de tèt li. Jezi te batize pou l ka montre nou kòmansman chemen de lavi. Pi devan, li pral kòmande tout moun ki vle swiv li pou yo batize tou. Epi se pa batèm Jan t ap fè, men se batèm nan non Jezi e nan Sentespri ki pral bezwen fèt. Men Jezi te kòmanse ministè li avèk batèm nan dlo, menm jan li mande nou. Paske li pa fè kòmandman nou menm fè okenn bagay, sèlman sa li te konn fè. Batèm pou Jezi te yon gwo siy pou moun sa yo ki gen anpil pèz, anpil pèz. Moun sa yo te tou tande vwa Papa Bondye a. Èske ou ka imajine l? Gwo foul moun sa a, m pa konnen si l t ap nan mezi mache Forêt-des-Pins. Men, si ou ka imajine tout moun ki sanble nan makèt la, epi yo rive sou yon rivyè, e yo tout fè lin, an nou batize, an nou chache padon, nou pral repanti, nou bezwen viv pou Bondye. Epi, toudenkou nan mitan yo, yon moun parèt ki se Jezi. Li parèt epi li menm li tou nan lin, li batize pandan tout moun te la. E li batize, li desann anba dlo, e li leve monte, e kisa k pase? Yon gwo limyè, yon gwo siy soti nan syèl la, e l desann sou li tankou yon pijon. E vwa Papa Bondye parèt, e li di, sa se pitit mwen renmen anpil la. Ok, sa fèt, sa fèt an istwa, sa vrèman fèt. E si nou mete nou menm nan plas pèp yo, kote ke Jezi te parèt, sa ede nou konprann istwa Bib yo. Sa se yon bagay an pratik, li enpòtan pou nou fè egzèsis sa avèk imajinasyon an. Pandan nou li istwa Bib la, nou panse, kòman l t ap ye si mwen menm t ap la nan mitan foul moun sa a? Ok, batèm Jezi te kòmanse fè plizyè moun reflechi, èske sa se Sovè a? Paske nan epòk yo menm, yo poko konnen kiyès ki ap sove yo. Yo poko genyen Jezi idantifye tèt li. Nou menm nan 2025 la, nou genyen nouvèl sa, nou genyen Bib antyèman, e nou genyen istwa pou nou konnen. Men yo menm, moun ki viv nan menm lè Jezi te parèt sou latè, yo poko genyen tout enfòmasyon sa de Bondye, yo poko genyen revelasyon kiyès ki sove yo. Men nan kòmansman ministè Jezi, li kòmanse devwale tèt li, li fè batèm, menm jan avèk tout pèp yo ki repanti, epi yon gwo siy parèt, Sentespri a desann sou Jezi nan fòm yon pijon, epi vwa Bondye pale an menm tan. Èske ou ka imajine vwa Bondye ap pale fò pou tout moun ka tande, san li gen mikwo, san li gen spikè nan legliz? Men vwa Bondye pale, epi li di, men, sa se pitit mwen renmen anpil. Tande l, tande l. Ok, kounye a n ap pale de batèm kretyen an. Eskize m. Batèm kretyen. Apre nou mete konfyans nou nan Kris, nou dwe batize nan dlo. Si nou gade Travay chapit 2 vèsè 38, Pyè reponn yo, ok, sa apre Sentespri tonbe sou disip yo, apre Pennkòt la, e Pyè reponn yo, tounen vin jwenn Bondye, epi youn apre lòt vin resevwa batèm nan non Jezikri, pou Bondye padone tout peche nou yo. Apre sa, n a resevwa Sentespri, kado Bondye a. Mwen fè yon ti avans pou nou pale de sijè batèm, menm si nou sèlman nan kòmansman levanjil yo kote Jezi ap batize. Men m panse sijè sa sou panse anpil moun. Kisa batèm dlo a ye? Èske batèm nan ka sove nou? Gwo kesyon. Ok, ann nou li nan Women chapit 6, vèsè 3 e 4. Women 6, vèsè 3 e 4. Èske nou pa konn sa? Nou tout ki resevwa batèm pou n te fè youn ak Jezikri. Avèk batèm sa a, nou te fè youn avè l nan lanmò li. Se sa k fè, avèk batèm nou an, nou te antere ansanm avè l, nou te mouri ansanm avè l tou. Men, menm jan Papa a te fè l leve soti nan lanmò avèk gwo fòs pouvwa li, konsa tou, nou menm, nou ka mennen yon lòt lavi. Sa se yon gwo fraz, yon gwo vèsè, e li di anpil bagay ladan l. Men si nou li l ankò, n ap li l pi dousman, e n ap chache kisa batèm dlo a ye. Pou mwen, jan mwen konprann vèsè a, e lòt vèsè nan Bib la, batèm dlo a se pou nou menm fè youn avèk Jezi nan lanmò li, li desann anba tè a apre li mouri sou lakwa, nou menm nou desann nan dlo a, epi Jezi li te resisite soti nan lanmò, nou menm tou nou leve soti nan dlo a, kounye a nou ka fè youn avè l, youn avè l nan lanmò, youn avè l nan lavi. Se sa k batèm nan ye. Ann nou li vèsè ankò, Women 6, vèsè 3 e 4. Èske nou pa konn sa, nou tout ki resevwa batèm pou n te fè youn ak Jezikri? Ok, Pòl di egzakteman la, batèm, ou fè, ou resevwa batèm pou nou fè youn avèk Jezikri. Ok, se sa ki gwo rezon nou fè batèm, pou nou fè youn ak Jezikri. Avèk batèm sa a, nou te fè youn avè l nan lanmò li. Se sa k fè, avèk batèm nou an, nou te antere ansanm avè l. Nou te mouri ansanm avè l tou. Men, menm jan Papa a te fè l leve soti nan lanmò avèk gwo fòs pouvwa li, konsa tou, nou menm, nou ka mennen yon lòt lavi. Oke, nou pa sèlman mouri avèk Kris la, men, menm jan Papa a fè l leve avèk gwo fòs pouvwa, kiyès sa ye? Sa se Sentespri, se Sentespri ki fè Jezi leve vivan, e kounye a nou gen, nou resevwa menm Sentespri sa a lè nou fèt yon dezyèm fwa. N ap pale de sijè sa a semèn pase, lòt semèn k ap vini an, lè nou fèt yon dezyèm fwa, epi Sentespri a pral vin viv nan nou. Men nan batèm, sa ranfòse lide nou fè yon sèl avèk Jezi, nou fè yon sèl avèk lanmò li e nou leve vivan avèk li tou. Sa vle di, se pa egzijans pa nou ki fè batèm dlo a gen valè. Mwen vle ranfòse sa. Se pa egzijans nou menm, se pa fòs nou menm ki fè batèm dlo a gen valè. Non. Nou pa ka fè batèm dlo yon jan egzakteman pou nou kapab sove tèt nou. Reflechi sou sa, paske nou konnen sali nou, li pa fèt dapre bon zak, bon zèv nou ka fè. Sali a, li depande sou sakrifis Jezi. Li depande sou san Jezi sèlman. Se paske li pa fè peche e li mouri fè sakrifis sa, li gen viktwa sou lanmò, kounye a, li pote l ban nou. Batèm, li se yon premye ak obeyisans pou nou kòm kretyen, pou nou idantifye tèt nou avèk Jezi. Nou desann anba dlo, menm jan l mouri, nou leve vivan ankò, menm jan li te fè. Ok, se pa egzijans pa nou ki bay batèm dlo a valè, men se egzijans Lespri Bondye a. Se Sentespri a ki te leve Jezi e fè l vivan apre li mouri. Se menm Lespri Bondye ki fè batèm nou an genyen efikas. Èske nou swiv sa? M swete. M espere nou tout ap swiv byen. Wi, se vre. Nan Travay chapit 2, vèsè 38, Pyè te di, Resevwa batèm nan non Jezi Kri pou Bondye padone tout peche nou yo. Nan zòn sa a, li sanble resevwa batèm egal resevwa padon. Men, sa pa sa li di premyèman. Nan Travay chapit 2, pi devan, li di, Tounen vin jwenn Bondye. Pa vre? Premye kòmandman, repanti, epi fè batèm nan dlo. Ok, se repantans ou bezwen kwè nan Bondye. Ou bezwen kwè Bondye vle sove ou. Se sa k fè nou pa dwe di se batèm dlo k ap sove moun, men se sèlman gras Bondye ki sove moun. Gras Bondye nan travay Jezi sou lakwa ki sove moun. Batèm nan dlo se premye zak obeyisans nou dwe fè depi nou kòmanse kwè nan Jezi. Ok, kwayans la se lafwa nan kiyès Bondye ye. Nou kwè Bondye, nou kwè ou egziste, nou kwè ou vle sove nou, nou kwè nou te padone e nou merite lanmò. Men ankò nou kwè ou te vini pou mouri nan plas nou. Ou vini pou sove nou, pou ban nou lavi an abondans. Nou kwè sa, kounye a nou resevwa Sentespri, kounye a nan moman sa nou mete kwayans nan Jezi, nou fèt yon dezyèm fwa, e lè sa nou jwenn kòmandman pou nou batize nan dlo. pou nou idantifye plis avèk Bondye, avèk Jezi. Ann nou kontinye. Bondye sèlman ban nou kèk detay sou metòd batèm dlo dwe fèt. Nou wè egzanp Jan Batis te fè l nan larivyè Jouden, e nou wè li fèt pou repantans. Kounye a, nan lafen ministè Jezi, Matye 28, vèsè 19, Jezi di yo, batize yo nan non Papa a, Pitit la, ak Sentespri a. Ok, se konsa Jezi di pou nou fè l. Nou dwe batize moun nan non Papa a, Pitit la ak Sentespri a. Epi nou wè nan Travay dezapòt, chapit 2, vèsè 38, resevwa batèm nan non Jezikri. Kòman, pouki yo chanje l? Pouki disip Jezi te chanje kòmandman Jezi te ba yo? Nou pa tèlman gen yon repons egzakteman nan Bib la. Men pou mwen, mwen konprann li konsa. Se Jezi menm ki bay premye kòmandman. Epi disip yo chanje l anba direksyon Sentespri a. Sa se yon lòt egzanp pou nou konprann kijan disip yo te konprann Jezi se Bondye. Sonje, Jan te ekri, Jan premye, li di, Pawòl te la avèk Bondye, Pawòl la te Bondye. Epi, premye, Jan premye, vèsè 14, Pawòl la te tounen lachè. Ok, sa vle di l tounen antre nan vant Mari, e li te fèt kòm yon bebe, li desann pou l soti syèl la, antre bò isit, e pou l fè lavi li pou nou menm. Disip yo, yo kòmanse konprann sa, yo kòmanse konprann kiyès Jezi ye. Jezi te ba yo kòmandman batize nan non Papa, Pitit e Sentespri. Kounye a, disip yo, yo chanje l, yo batize moun yo nan non Jezi sèlman. Yo pa ba nou kòmandman, fòk ou batize moun nan non Jezi sèlman. Nou sèlman li l kòm yon istwa nan liv Travay dezapòt. Se konsa yo te fè l. E nou ka wè pawòl la, kote m ye? Ok, mwen panse yo chanje kòmandman Jezi te di, batize yo nan non Papa, Pitit e Sentespri, e yo chanje l mete Jezi sèlman. Yo ap di nou, yo konprann Jezi se Papa, Pitit e Sentespri nan yon sèl non, Jezi. Ok, e nou toujou bezwen Bib la entèprete tèt li. Mwen pa ka sèlman di mwen panse sa, men ann nou pran de vèsè ki soti nan Kolosyen, Kolosyen chapit premye, vèsè 19. Se Bondye menm ki te vle pou tout sa l ye a, se sa pou Kris la ye tou. Tout sa Bondye ye, li vle l, li vle nou konprann li nan Kris la. Kolosyen premye vèsè 19. Ankò, Kolosyen chapit 2, vèsè 9, se nan lavi Kris la t ap mennen nan kò li a, nou jwenn tout sa Bondye ye. Tout sa Bondye ye, Kolosyen chapit 2 vèsè 9. Se nan lavi Kris la t ap mennen nan kò li a, nou jwenn tout sa Bondye ye. Sa vle di, disip yo, lè yo vin genyen Sentespri anndan yo, yo t ap sonje yo t ap tann. Yo t ap tann, yo lapriye 50 jou apre Jezi resisite, e kounye a Sentespri desann sou yo. Yo gen dife sou tèt yo, yo pale nan lòt lang, e kounye a yo preche levanjil. Pyè ap di, repanti, vini, jwenn Bondye, al batize o non de Jezi. Ok, kounye a li gen tout konesans Sentespri anndan l, e li ap di, m pa bezwen di moun batize nan non Papa, Pitit, Sentespri, men nou ka batize nan non Jezi, e dapre lòt vèsè nan Bib la, nou wè tout sa Bondye ye anndan non Jezi a. Ok, se konsa nou ka konprann rezon li chanje kòmandman Jezi. Paske si Jezi kòmande yon bagay, Fòk yo gen Jezi pou rekòmande yon lòt bagay. Yo pa ka sèlman chanje kòmandman Jezi pou kont yo. Men mwen panse se Sentespri anndan yo ki ba yo lide sa. Jezi pa t batize pou padone peche l, men pou Papa Bondye te ka deklare se pitit li li ye, e pou Sentespri a kapab desann sou li devan yon foul moun pou kòmanse envite moun kwè nan li. Ok, mwen deja pale sou sa. Batèm krent, sa se yon rezime de tout sa nou te pale. Rezon Jezi te batize, se pa pou padone peche, men pou ka kòmanse devwale kiyès li ye devan tout moun. Paske vwa Papa de pale sou li, epi Sentespri desann sou li, tout moun te ka wè sa. Epi, batèm kretyen nan dlo se premye zak obeyisans nou dwe fè apre nou mete konfyans nou nan Jezi. Batèm nan se pa li pa kòmansman lavi nou nan Jezi, men li se premye obeyisans nou ka fè apre nou kwè nan Jezi, apre nou sove, kounya nou fè batèm nan dlo. Se pa batèm sa k ap sove nou, se gras Bondye ban nou. Amen. Ok, nou gen de sijè pou nou kontinye avan etid la ap fini, konkli jodi a. Zansèt Jezi yo. Lik chapit 3, vèsè 23. Dapre kilti a, Jezi te pitit Jozèf e Mari. Sonje, Jozèf te fiyanse Mari, men yo poko marye. Yo poko marye lè zanj yo te parèt e di, men Mari ansent avèk Pitit Bondye a. Jozèf li menm, li te yon bon gason. Li te vrèman renmen Mari. Li pa vle fè l wont, li pa vle moun konprann sitiyasyon an mal. Paske si moun aprann yo poko marye e Mari vin ansent, lè sa a, Jozèf ni Mari, yo t ap pèdi anpil valè devan moun. Yo t ap konsidere yo kòm gwo pechè. Men Jozèf li menm, li pa mete Mari akote, men paske zanj te pale avèk Jozèf. E mwen vrèman apresye sa nan lavi Jozèf. E nou menm tou, e tout moun bezwen pran egzanp la. Paske anpil fwa Bondye ap travay nan mitan nou, e sitiyasyon an kapab sanble yon wont pou nou devan kilti a. Men si nou kontinye met konfyans nan Bondye, se Bondye ki pi gwo jij. Se jijman Bondye nou bezwen konsidere plis pase jijman kilti a, jijman zanmi nou yo, jijman fanmi a, jijman legliz, paske nou konnen legliz ayisyen, souvan yo gen yon kilti ki fè jijman sou moun ki pa soti nan Bondye. Ann nou eseye chanje sa, premyèman nan kè nou, epi an gwo kòm yon fanmi Bondye, pou nou renmen moun pi fasil pase nou jije yo. Ok, lè nou pale de zansèt Jezi yo, Jozèf e Mari te manman e papa l dapre kilti, men dapre vwa Bondye, Jezi te pitit Bondye a, menm jan ak Adan. Ok, si nou li kote li mete tout non zansèt li, li fini avèk e li te pitit Adan ki te pitit Bondye a. Si nou konpare de yo, Jezi avèk Adan, nou ka wè nan 1 Korentyen chapit 15, vèsè 45. Premye Adan an, Bondye te fè l ak pousyè tè. Men, dezyèm Adan an, li menm, se nan syèl li soti. Sa enpòtan pou nou konprann, premye Adan an soti nan pousyè, se Bondye ki sanble pousyè, li mete l nan fòm yon imen, epi li ba l souf, epi vwala, Adan te la, li te devni yon moun vivan. Men Jezi li menm, vèsè 1 Korentyen 15, vèsè 47, Jezi te soti nan syèl la. Sa vle di li diven. Li pote tout sa Bondye ye pou antre nan imanite, nan lemonn. Ankò nan Women chapit 5, vèsè 17 e 18. Se vre, wi, poutèt peche yon sèl moun, sa vle di Adan, lanmò te domine akòz li menm sèlman. Paske Adan peche, lanmò antre sou latè. Paske Bondye te kreye tout bagay an bon sante. Li pa t gen dwa mouri, lavi li pa t janm dwe fini. Men paske l te peche, li deside swiv konsèy Satan, lè l di men manje fwi sa a, lè sa a, lanmò te domine akòz li menm. N ap kontinye nan Women 5, vèsè 17. Men gremèsi yon sèl moun tou, Jezi Kri, nou jwenn plis toujou. Tout moun ki resevwa favè, gras Bondye a, an kantite, tout moun ki resevwa kado Bondye a, lè li fè yo gras, ok, ankò, Pòl ap toujou pale konsa de jan nou sove. Nou sèlman sove avèk gras lè nou resevwa kado Bondye, e se pa nou menm ki fè anyen pou resevwa l, sèlman nou ouvri men nou, nou di, wi Bondye, sove m, paske m pa ka fè anyen. Li di, pou yo ki resevwa gras Bondye, yo gen pou yo viv, pou yo domine akòz Kris la. Amèn. Domine akòz Kris la. Se sa k fè, menm jan fot yon sèl moun, Adan, lakòz tout moun kondane, konsa tou gremèsi yon sèl moun ki mache dwat devan Bondye, ki se Jezi, tout moun delivre anba jijman kondanasyon, yo jwenn lavi. Adan kondane nou, Jezi libere nou. Jezi pote sali pou nou. Alelouya. An nou fè lavi nou nan Jezi Kris, an nou kite vye lavi nou ki te nan Adan. Adan li menm li reprezante lavi nan lachè, lavi nan egzijans lachè k ap pote lanmò. Men lè nou swiv Jezi, lè nou resevwa kado gras li, nou gen lavi an abondans deja anndan nou. Epi pandan nou viv sou latè, wayòm Bondye a pral grandi, grandi, grandi plis nan lavi nou tou. Se gwo, gwo bon nouvèl, gwo levanjil pou nou resevwa kado Bondye. Ok, nou sot li, nou panse de zansèt Jezi yo. Jezi li menm, li soti nan ras imen, men premyeman li soti anwo nan syèl la, nan divinite Papa Bondye a. Ok, nou antre nan tantasyon Kris la. Matye chapit 4. Matye chapit 4, vèsè 1. Sentespri genyen abilite pou dirije Jezi. Sa enteresan. Sentespri genyen abilite pou dirije Jezi. Matye 4, vèsè 1, li di nou, Sentespri pouse Jezi antre nan dezè a pou l jene. Ok, Jezi te fè jèn sa pou 40 jou. 40 jou. Epi li te gen menm kò imen avèk nou. Wi, se vre, li se divinite, li soti nan Papa Bondye, men li te mete lachè menm jan avèk nou. Nan Filipyen chapit 2, li di li mete divinite l akote e li desann tèt li pou li tounen tankou yon sèvant, yon esklav. Li pote lachè e l fè jèn pou 40 jou. Sa, menm jan ou sonje istwa Moyiz, Moyiz te fè jèn pou 40 jou tou nan mon Sinayi, lè l te nan prezans Bondye. Nou menm tou, tout bagay Jezi fè sou latè, li posib pou nou fè menm jan, paske Sentespri anndan nou. Nou genyen tout kapasite, tout pouvwa, tout otorite mirak Jezi te fè, yo tonbe nan men nou. Ok? E Jezi fè jèn sa a, nou menm tou, nou dwe fè jèn nan lavi nou. Malgre si l pa t a nivo sa a, 40 jou, fòk nou fè jèn. Petèt yon fwa pa mwa, yon fwa chak semèn. Lè mwen te konn jene byen, mwen jwenn anpil, anpil prezans Bondye paske mwen kite dezi lachè e m jwenn plis nan lavi espirityèl mwen. Chak lè Jezi, ok, e lè l fini avèk jèn sa, li genyen Satan ki parèt pou tante l. Chak lè Jezi tante, li pote yon pawòl Bondye pou reponn. Sa li menm se yon gwo konsèy pou nou. Ann nou li nan Matye chapit 4, vèsè 4. Moun pa kapab viv ak manje ase, yo bezwen tout pawòl ki soti nan bouch Bondye tou. Jezi soti 40 jou jene, e Satan di l, si w se pitit Bondye, fè wòch sa a tounen pen. Jezi di, monchè, m pap swiv konsèy ou, ou deja pèdi plas ou nan syèl la. Mwen menm, mwen konnen m pa viv avèk pen sèlman, men m viv avèk tout pawòl ki soti nan bouch Bondye. Tout pawòl ki soti nan bouch Bondye. Nou bezwen tande vwa Bondye nan lavi nou pou nou genyen lavi an abondans. Nou pa dwe swiv egzijans lachè nou. Nou pa dwe swiv tantasyon Satan. Fòk nou gen pi gwo bagay nan lavi nou. Non. Fòk nou kontan avèk pawòl Bondye. Satan konnen Bib la trè byen e li sèvi ak li pou mennen moun nan pèlen. Matye chapit 4 vèsè 5 a 7. Apre sa, gran dyab la mennen l lavil Jerizalèm. Li mete l kanpe sou pwent fètay tanp la. Li di Jezi konsa, Si ou se Pitit Bondye, lage kò ou anba, paske men sa ki ekri, Bondye va bay zanj li yo lòd pou yo veye sou ou. Ok, Satan ap sèvi avèk yon sòm. Li pran yon sòm e l pote l bay Jezi. Mwen mennen ou sou tèt bagay sa a, ou menm ou ka vole. Bondye pral pran swen ou. Paske li di, Bondye va bay zanj li lòd pou yo veye sou ou. Y a pote ou nan men yo, pou ou pa kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. Kòman Jezi reponn? Men sa ki ekri tou, ou pa dwe seye sonde Mèt la, Bondye ou. Ok, Jezi li menm, li ban nou egzanp. Ou bezwen kite Bib la entèprete Bib la. Paske se Satan ki vini avèk grenn vèsè yo pou di, men Bib la ki di, ou mèt lage kò ou, epi Bondye ap voye zanj, paske li ba ou pwomès sa, ou p ap kase zòtèy pye ou sou okenn wòch. Sa nan Bib la, wi, se Satan k ap di l. Men, ou bezwen pran Bib la avèk konesans Sentespri, ou bezwen pran Bib la antyèman. Si pa gen yon rezon pou lage kò l soti nan mòn sa a, Jezi di, mwen konnen Bib la tou, ou pa dwe seye sonde Mèt la, Bondye ou. Ok? Ann nou kite Bib la entèprete tèt li. Yon tèks pou kont li kapab di yon bagay, men lè ou li tout Bib la ansanm, nou jwenn vrè mesaj Bondye te vle ban nou. Fòk tout moun pran pawòl Bondye kòm pi gwo richès nan lavi nou. Ok, se youn nan pi gwo rezon n ap fè etid la, pou ou kapab kontinye manje Bib la antyèman, kòmansman rive alafen. Se poutèt sa nou chwazi levanjil yo, Matye, Mak, Lik, Jan, pou nou etidye yo, Matye chapit premye rive Jan chapit 22, pou nou genyen pòsyon Bib la byen sere nan kè nou, nan panse nou. Ok, m ankouraje nou pa kite pawòl Bondye pou lòt moun etidye epi anseye ou. Men chak moun endividyèlman, fòk ou gen yon relasyon avèk Bondye, fòk ou gen kapasite pou li e pou li Bib la, pou tèt pa w. Ok? Si ou gen pwoblèm li, fè efò pou chache moun pou ede ou fè sa. Mwen konnen gen moun nan zòn ou. Bondye ap ba ou kapasite, Bondye ka fè mirak sa pou fè pwovizyon pou ou kapab etidye e li pawòl li. Paske li gen pouvwa, li renmen ou nan mezi sa tou. Ok, avèk sa n ap konkli leson 3. Mèsi anpil pou atansyon, mèsi anpil pou fòs ou, pou gen dezi pou etidye ansanm avèk nou. Nouvo devwa pou semèn k ap vini. Premyèman, li vye devwa pou jwenn avèk nou nan nivo kote nou ye. Ok, retounen nan lòt leson ki deja pase, epi fin li tout sa m deja mande yo li, epi nouvo tèks n ap li, soti nan Lik chapit 4, vèsè 16 a 30, sa deja nan sa m te bay kòm devwa, men n ap repase sou li. Lik chapit 4, vèsè 16 a 30, epi Jan 3, vèsè premye a 21. Jan 3, vèsè premye a 21. Ok? Bondye beni ou, e m priye Sentespri ap ranpli ou avèk tout revelasyon, kiyès ki Jezi, kisa ki bon nouvèl, kisa ki levanjil la, pou nou menm kapab genyen wayòm Bondye grandi plis an plis nan lavi nou. O non de Jezi. Bondye beni nou.